Sa ka fèt tout lejann, byenvini sou chanèl la, non pa m se Samuel Boydor Axis men anpil moun konnen m sou non Spa. Jodi a mwen pral moutre w kòman pou ajoute tranzisyon nan yon videyo sou lojisyèl Filmora. Men avan n ale pi lwen, let's roll the intro. Sou chanèl sa nou pale de videyografi, nou moutre w kòman pou planifye, pwodwi epi sitou kòman pou edite yon videyo. Si w fenk dekouvri chanèl sa, rejwenn Spa Nation an sa vle di subscribe, pataje videyo sa avèk fanmi w zanmi w ki enterese a montaj videyo e sitou aktive bouton notifikasyon pou kapab okouran de tout lòt videyo ke nou pral pibliye sou chanèl sa. Dènye videyo ke nou te pibliye sou chanèl la, nou te eksplike w konsèp tranzisyon. Videyo sa se yon videyo pratik kote nou pral moutre w kòman pou ajoute tranzisyon sou lojisyèl Filmora. Pa bliye, nan youn nan videyo tutoriel ke nou te pibliye sou Filmora, nou te chwazi yon videyo ke nou gen deja sou chanèl la. Avèk videyo sa, nou pral swiv tout pwosesis montaj videyo ansanm avèk ou, kote nou pral reyalize videyo sa ansanm. Pou nou kontinye avèk tutoriel sa, nou pral chwazi menm videyo a. Premye etap nou te fè ladann nan ki se dekoupaj. Nou pral chwazi videyo ke nou te fè dekoupaj ladann nan, epi nou pral ajoute tranzisyon la. Pou nou fè sa, nou pral louvri òdinatè nou, lanse aplikasyon Filmora, epi pou nou kapab kontinye avèk tutoriel la. Byenvini sou Filmora 9. Filmora se lojisyèl ke mwen itilize pèsonèlman pou m fè montaj videyo. E tout videyo ke nou wè pibliye sou chanèl la, se avèk Filmora ke nou edite videyo sa yo. Jan m sot mansyone sa nan kòmansman videyo a, nou pral montre w kòman pou ajoute tranzisyon sou Filmora. Nan dènye videyo ke nou pibliye sou chanèl la, nou te montre w diferant fason ke w kapab ajoute tranzisyon sou lojisyèl Filmora. Premyè fason an, genyen tranzisyon ki tou vini ansanm avèk lojisyèl Filmora a. W ap jis ale nan meni an, ou klike sou tranzisyon, epi w ap gen aksè avèk tout tranzisyon ki nan aplikasyon an. Dezyèm fason ke m te eksplike w, se ke ou kapab kreye pwòp tranzisyon pa w, sa ke nou rele in camera transition. Twazyèm fason an, se lè w konbine in camera transition avèk tranzisyon ki tou vini nan lojisyèl la. Epi katriyèm fason nou te eksplike w, se lè w fè yon speed ramping. Nan videyo sa, nou pral eseye itilize toule 4 fason sa yo pou nou ajoute tranzisyon. Pa bliye, videyo sa fè pati de yon seri de videyo ke nou pibliye sou chanèl la ki rele Tutoriel Filmora. M ap depoze yon lyen nan deskripsyon videyo sa pou w kapab ale dirèkteman sou playlist ke nou kreye sou chanèl la pou gade tout tutoriel ke nou fè sou Filmora, paske l ap vrèman enteresan avan w gade kòman pou ajoute tranzisyon sou Filmora pou al gade kòman nou te fè dekoupaj videyo sa. Dekoupaj videyo ke w ap gade la, se yon videyo ke nou pibliye deja sou chanèl la. Nou te jis chwazi videyo sa kòm yon etid de ka. Nou pral itilize videyo sa epi nou pral fè tout etap montaj videyo a ansanm avèk ou jiskaske nou pwodwi yon videyo final. Nan dènye videyo tutoriel sou Filmora a, nou te pale w yon ti kras de bouton ki genyen nan lojisyèl Filmora. E jodi a, m pral pale w de bouton sa ki se Render Preview. Lè w fenk lanse aplikasyon an, depi w te kòmanse itilize l deja, w ap wè pifò liy sa, liy sa se yon liy ki wouj. Byen avan w kòmanse, ou kapab klike sou Render Preview. Li pral fè yon fason ke videyo w la, lè l ap woule, pou l woule swa. Sa vle di pou l pa gen okenn kote li kole. Si w ap edite yon videyo ki trè long, kote lojisyèl la pral fè plis efò toujou, lè videyo a ap jwe sou lojisyèl la, li kapab kole detanzantan. Oubyen ou kapab wè vwa moun nan pa tèlman senkwonize avèk sa w ap gade a. Konsa tou, nenpòt ti modifikasyon ke w pral fè sou nenpòt ki pati nan videyo a, li pral mande w pou render. Nou fin render videyo a, kounye a an nou ajoute tranzisyon. E m pral yon ti kras elaji timeline lan, epi pou m kapab kòmanse sou premye footage ke mwen gen la. Premye footage ke mwen gen la, sa m pral itilize sou li, mwen pral itilize premye tranzisyon ke nou pral ajoute, nou pral ajoute yon dissolve. Mwen toujou renmen ajoute dissolve, poukisa? M pa vle videyo a kòmanse brisk konsa, mwen ajoute dissolve nan kòmansman videyo a, mwen drag and drop, epi lè videyo a ap kòmanse, w ap wè li soti nan ekran nwa a, epi detanzantan imaj la ap parèt. Imaj ke w pral moute a, premye imaj la ap parèt. Men m pa bezwen dissolve la sou tout longè sa, m ap annik klike sou li, epi m ale nan pwent tranzisyon an, epi mwen redwi ladan. Mwen panse li bon konsa. La nou revele sèn kote aksyon an pral pase a. Tout moun gentan gon ide, yo wè se nan kizin mwen ye, epi premye sa m montre se yon katon ze. L ap rive la, m ap annik kanpe l la, m ap koupe sa paske m pa vrèman bezwen rès la. Sa se yon in camera transition li ye. Poukisa? Paske mwen pran l egzakteman nan moman kote anndan frigo a te nwa, kote Beverly louvri frigo a. Sa mwen tou kreye in camera transition lan. La, depi lè m ap filme a, m te gentan di sa m pral itilize kòm yon tranzisyon. M ap pran lè ekran nwa a epi Beverly louvri frigo a pou l pran engredyan yo ladan l. Ok, la a vrèman, m pa vrèman bezwen okenn tranzisyon, paske m te gentan kreye tranzisyon sa depi lè m ap filme videyo a. La a m ap bezwen yon ti dekoupaj toujou, paske m pa oblije moutre kote Beverly pran toule 3 bagay yo anndan frigo a. Ok, la a se yon lòt tranzisyon, se yon lòt in camera transition ke m ka itilize ankò. Kote li fèmen frigo a. Kote li fèmen frigo a, m gen ekran m ki vin nwa. Men, aksyon an fèt twò lan. Ok, aksyon an fèt twò lan. Ok, yon fwa ke l pral fèmen frigo a, m ap tann li rive la. Epi m kapab dekoupe l la. Epi pati sa, mwen ale nan ikon sa, ikon sa make speed, mwen klike sou li, m ap klike sou fast, epi mwen pral ogmante vitès ti bout pati sa. Ann mete vitès la 2 fwa. Si m mete vitès la 2 fwa, sa l ap ban mwen? Menm la ankò, li yon ti kras twò lan, aksyon an twò lan, m ap mete vitès la 4 fwa. Egzakteman. Nou kapab wè kòman l poze pwoblèm paske videyo a pa byen render. M pral render ti pati sa pou l kapab jwe swa san l pa kole. Ok. Ok, m pa gen pwoblèm avèk sa. Tranzisyon an fèt la. La ankò m pral kreye yon in camera transition. Depi lè m t ap planifye kòman m pral filme videyo a, m konnen m ap fè yon tranzisyon konsa. Ann gade. M veye kote jaune d'œuf la bouche tout kamera nèt. La gon ti pati li pa fin bouche nèt. Si l te bouche tout kamera nèt, li t ap ankò pi enteresan. Epi mwen ale nan nouvèl priz la. Ok, mwen ale nan priz sa. Kote l depoze engredyan an. Mwen pa bezwen, mwen pa anvi montre tout aksyon sa. M ap fè l rive kote l pran l lan. Epi, kòm nou ka wè, imaj la yon ti kras flou, men m pa vle tout moun yo wè tout flou sa. M ap tann li pran l, m ap fè dekoupaj la la. Li depoze l la. Se la vrèman li ke li pa vrèman flou. Depoze l la, m ap dekoupe sa. Epi, pati sa, mwen pral ogmante vitès li. Vwala. Ann fè yon rekòmanse ankò pou n wè. La a m pa vrèman bezwen mete tranzisyon. Jan m te di nou nan dènye videyo a, yonn nan erè pou n evite se pa itilize tranzisyon twòp, vire tounen pou n ap itilize tranzisyon. La a m fin mete yon tranzisyon, ok, la a m pa bezwen mete okenn lòt tranzisyon, m ap jis kite dekoupaj la konsa. La ankò, m p ap fè okenn tranzisyon vrèman. Epi pati sa a, mwen pa bezwen tout pati sa vrèman. Mwen pral pran egzakteman kote Beverly ap woule tomat la. Epi, kòm ou kapab wè nan kòmansman shoot la, men l parèt. M ap rive kote men l pa parèt. Pa egzanp la, m kapab pran l la, epi m fè dekoupaj la. M ap efase premye pati a. Une fwa ke tomat la fin woule, li pran l, li pran tomat la pou l depoze l. Men m pa montre lè l pran tomat la pou l depoze l, men depoze a pratikman pran twòp tan. Mwen jis bezwen fè l byen rapid, jis depoze l byen rapid, ok. Mwen pral ale nan pati sa, mwen pral pran l egzakteman kote l depoze l la. Mwen kapab dekoupe sa a la. Epi ti pati kòmansman an m pa bezwen l, m ap efase l. Hap, li depoze l, li fè yon bwi. Kote l fè bwi a, epi m ap tou kanpe l. Vwala, l fè bri a la, epi rès pati sa, mwen pa bezwen l. M ap fè dekoupaj la. Videyo sa kapab yon ti kras long, paske mwen vle moutre nou pwosesis, tout pwosesis la nèt. Aprè seri sa, nou kapab edite nenpòt ki videyo, nenpòt ki B-roll avèk Filmora. Epi la, m p ap itilize okenn tranzisyon vrèman. M ap kite l mache. M pral akselere yon pati nan videyo sa, nan bout sa. M pral fè yon fason m kapab pran 2 pati sa yo pou m fè yo fè yon sèl. Si w gade ansyen videyo m fè sou chanèl la, kote m te pale de dekoupaj, sa se yon stil de dekoupaj li ye. M kòmanse aksyon an sou ang sa, men m pral montre w ke aksyon an pral kontinye nan yon lòt ang. Sa vle di m pral rive yon kote m bezwen matche 2 aksyon sa yo. M panse m bon la, m kapab koupe la. Epi, mwen pral pran pati kote ke, vwala, m kapab dekoupe sa. Vwala, èske nou wè? M santi m kapab amelyore pati sa toujou. Oh, vwala. Ok. Yon ti kras toujou. Pou pati sa, m panse pandan m ap fè back avèk kamera, m kapab kreye yon ti speed ramping pou m kreye tranzisyon an. M ap jis Dekoupe l la epi akselere pati sa. M pa bezwen tout pati sa. M pa kwè menm bezwen sa paske si w gade e bò l la yon ti kras bare sa m t ap filme a. Fò m te kanpe nan lòt bò a pou m te kapab pran sa pi byen. Sa a n ap retire l. Li gen yon ti pwoblèm nan shoot la. Ok. La, nou pral kreye yon tranzisyon, nou pral kreye yon speed ramping pou kote kamera a pase nan do Beverly pou l ale sou lòt ang lan. M akselere pati sa. M ap dekoupe videyo a kote l egzakteman li pran bòl la. M dekoupe l la. Epi li rale bòl la, vwala. Mwen pase nan do l. M kapab kanpe l la. M akselere pati sa. Epi, m ap pran l kote li kòmanse vide l. La, men l yon ti kras bare sa m t ap filme a. M ap pran l apati de la pito. M pral kreye yon lòt speed ramping ankò. M kapab fè yon lòt tranzisyon, m pase sou lòt bò a. M ap rive l la. La, m kapab akselere l 8 fwa. La, se yon tranzisyon ke m tou kreye nan kamera a tou. Kote ke lè Beverly ap vire zye a, epi mwen swiv mouvman zye a fè a jiskaske m glise kamera a. Yon camera movement, ok, se yon camera movement kote ke w ap gade, mwen glise kamera nèt, m tou kreye tranzisyon an. Epi mwen tann pati kote mwen plizoumwen gen yon fon ki ini nan frame mwen an, sa di fon blan sa la. Epi pati sa flou tou, epi mwen jis fè dekoupaj la la pou m kreye tranzisyon. Epi m pral fè yon camera movement. Vwala, m fè yon camera movement. Mwen voye kamera a egzakteman agoch. Epi kote ki flou a, mwen tou fè dekoupaj la. Men m kapab mete yon ti akselerasyon nan dènye pati a tou pou l kapab parèt pi bèl toujou. M ap akselere l de 2 fwa. Vwala. La ankò, m pral kreye menm tranzisyon an, sa di nan pati kote ke mwen fè camera movement la, mwen move kamera a goch. Mwen pral yon ti kras akselere pati sa. Egzakteman la. M ap kanpe l, m ap fè dekoupaj la la. Epi mwen pran pati sa, mwen akselere l de 2 fwa. M pral gade. Vwala. La, m kapab kreye yon lòt, nou kapab wè jan mouvman nan presedan shot la, kòman l ale rapid, epi lòt la parèt yon ti kras lan. Sa vle di nan kòmansman pati sa, mwen pral kreye menm speed ramping nan pou l kapab parèt, se kòmsi se yon sèl mouvman l vin ye. M panse m kapab koupe nan premye pati sa, ok, fè dekoupaj premye pati sa, epi m akselere jiska la. Ban m gade sa l ap bay. M ap akselere sa de 4. Ok, m panse m ka ale pou 8. Non, m fè kontwòl Z. M pa fin renmen l. Ban m koupe l la, m akselere sa de 4. M panse l pa byen inifye. Ban m redwi nan speed ramping sa. Ok, la l kòmanse pi byen inifye. Ok, ba m redwi yon ti kras nan sa tou. Vwala. La a mwen gentan ajoute tout tranzisyon yo. Sa ka rive ke mwen ajoute plis tranzisyon toujou oubyen mwen modifye kèk bagay. Nan pwochèn etap la, kote ke nou pral montre w kòman pou ajoute efè. M pa si ke videyo sa pral long paske m pa tèlman itilize anpil efè mwen menm. Epi apre sa, nou pral montre w kòman pou ajoute mizik, kòman pou fè sound design. Nan pati sound design la, gen anpil modifikasyon ke nou pral fè toujou. Poukisa? Paske mwen menm, mwen renmen edite sou beat la. Yn fwa ke m fin chwazi mizik ke m pral itilize nan videyo a, mwen tou edite sou beat la. Nan seri videyo montaj videyo masterclass la, mwen pataje ansanm avèk ou 8 etap ki genyen pou fè yon montaj videyo. Gen lòt moun ki kapab dekòtike yo an plis etap toujou, gen lòt moun ki kapab dekòtike yo an mwens etap ke mwen menm. Sa a mwen menm, se an jeneral se etap sa yo ke m konn itilize pou m fè montaj videyo. Men ou menm ou pa oblije swiv tout etap yo youn dèyè lòt. Pa egzanp, mwen menm, jan w wè m mete etap yo nan seri sa, mwen pa swiv yo konsa. Mwen menm, yn fwa ke m fin depoze tout footage mwen yo an nòt sou timeline lojisyèl la, mwen tou al chwazi ki mizik ke m ap itilize pou m fè montaj la, paske m renmen edite sou mizik la. Ou pral wè ke nan tutoriel ke nou pral fè, kote nou pral fè sound design pou videyo sa, gen anpil lòt modifikasyon ke m pral fè ankò. Si w fenk dekouvri chanèl sa, mwen konseye w al gade ansyen videyo ke nou fè yo, paske videyo sa se yon swivi de tout lòt videyo ke nou fè deja. Nou ap montre w kòman pou fè montaj videyo. Nou gen yon seri ki eksplike w pwosesis montaj videyo. Nou gen lòt seri videyo kote nou ateri nan tout pwosesis ke nou eksplike w la. E se sou lojisyèl Filmora ke nou fè tout videyo pratik sa yo. E videyo sa, se te yon videyo pratik pou nou montre w kòman ke pou ajoute tranzisyon sou lojisyèl Filmora. Men, mwen menm mwen te jis itilize yon grenn tranzisyon sou lojisyèl la, ki se Dissolve, e nan fen videyo a, m konn itilize l tou. Ok, sa di, lè m pral fini videyo sa, m kapab pran Dissolve la, epi mwen mete nan fen videyo a, kòm mwen pa bezwen tout longè sa, m ap klike sou li. Epi, yon fason pou ke mwen tèmine videyo a konsa. Mwen pa oblije tèmine l briskeman, mwen jis tèmine l, vwala, konsa. Men ou menm, gen anpil lòt tranzisyon la, ou kapab jwe ansanm avèk yo, ou kapab gade yo, e gen anpil lòt tranzisyon. Epi, si gen yon tranzisyon ke ou renmen, jis klike sou ti kè la, epi li kreye yon lis de tout tranzisyon ke ou renmen yo. Sa vle di ou kapab klike sou lis sa, epi tout tranzisyon ke ou renmen yo, ke ou itilize anpil yo, w ap wè yo tout la, ou kapab aksede a yo menm trè rapid. Men gen anpil lòt tranzisyon ke yo klase la an kategori, ou kapab ouvri aplikasyon Filmora a, gade ki tranzisyon ou renmen, jwe ansanm avèk yo, epi n ap wè lòt semèn pou yon lòt videyo. Se tout sa m te gen pou m pataje ansanm avèk ou jodi a. Si w te renmen videyo sa, pa bliye bay yon like. E si w poko subscribe a chanèl la, subscribe konnya. Pataje videyo sa ansanm avèk fanmi w, avèk tout moun ki enterese a montaj videyo. Epi aktive bouton notifikasyon pou w kapab okouran de tout lòt videyo ke nou pral pibliye sou chanèl sa. N ap wè lòt semèn pou yon lòt videyo. Tchaw!